pral sa, depi w vini la, ou pa janm pote anyen pou mwen. Yeah, m pa pase men nan figi w granmesi m pa pote anyen pou ou. Ou pa janm gen anyen, menm depi m kontan. Yo, medam, sa k gen la? Nou trè anfòm. Anfòm? Yo, bro, sa fèt. Sa k pase menm? Poze. E sa m konnen, e sèl ou k te manke la. Ah, yo. Sa k pase? Pa konprann mizik menm non. Tina m bezwen la. Ah. Fi a nan menm. E sa m konnen. Ki tenten misye ap di la menm? E sa k ta pou fè m wè w parèt la? Ou wè m kanpe sou mwen. Bezwen fanm. Ou wè m kanpe sou mwen. Konsa menm. Chaje. Bro, yo, la pa kafe ankò? Monchè, bagay sa isit non papa. On kafe menn, fò nou jere misye, misye toujou ap fè soumoun devan la. Frè m gen kòb. E mwen Tina, kijan w kite m la? Degaje n. Yo, m pa ba w manti, ou wè fason w te jere m dimanch lan, m pa ka apresye l menm non. On bagay kòmsi m konn abitye fè, m toujou vin nan baz pou jere m. Ou pa te mache avèk on ase kòb menm kounye a w ap di m pa t jere. Ou pa konnen mezi la gon mezi ankò? Men m konn vini la deja. Depi kòb la pa ase, e bout sèvis li ye. Ou konnen m renmen ti bak chat mwen menn pou jis kon m ale ou pa. Yo! Oh, chat gen pri yo, ou pa konnen bak chat gen pri. Pan kabann gen pri, poul boure gen pri. Ou pa t mache ak ase kòb, se nòmal pou m te ba w bout sèvis. Oh, li pa konnen, m pa konnen non. M konn, bon, m konn abitye vin la deja. M konn, men m panse ou te ka fè yon jès. Oh. Depi kòb ou pa kontwolab. Ok, si m ba w sèvis pou ti kras kòb la, ou p ap janm vin ake plis kòb non. Ou pa panse sa? Ok, m pral poze w kesyon. Èske ou konnen m se yon move kliyan? M konnen w pa move kliyan, men ou toujou gen yon kòb ou dwe anba. M pa nan bagay sa. Men m peye. Ah, mache ak lajan w kot a epi w ap jwenn bon sèvis. Epi, ban m di w yon bagay. Ou wè patnè sa, men gwosè boul vant li deyò a, misye gon frekan nan kò l. Depi m parèt la, misye toujou ap bay barikad. Di misye l ap vin la, mwen e kòb mwen m bay. Se yon kliyan l ye tou wi. Si t on kliyan, li pa t ap sou moun konsa. Yo, se yon kliyan li ye. Epi tou, menm ke misye p ap vin sèvi, misye ap kenbe w tankou se yon, yo, di misye fanm nan e fanm nan tout li ye, m pa nan tenten sa. Ou pa konnen se yon fanm biznis mwen ye, kòman li pa ka kenbe m? Bon, menm si sa. Bon, epi, ou pa nan fè jalouzi pou fanm biznis, e biznis w ap jere, w ap pale de nèg gwo vant, e m pa ka lage l tou. Tcheke kapòt la pou n kòmanse non. Mwen se lè w konn abitye mete yo. M te ka al pran l, ou konnen. Se ou k pou jere bagay sa yo. Ou twò alèz anndan kay la. Bon, kay la e kay pa m li ye. Aha. Aha. M kenbe w jodi a frè. Non pa m nan men, pa di m kouzen. Pa di m kouzen frè. Kouzen m ou ye nou ka Kouzen, kouzen m ou, kouzen ou ye? Pa anyen nou ka bay la menm. Ok, m konnen si w pa vin la. Nan bouzen an, lòt bò a. Monchè, m pa abitye vin la non menm. Se konn se pou la premye fwa. Ou vin nan, kounye w vin nan, ou vin nan bouzen menn. Yo, timoun ou ye wi menn. Kouzen di m laj ou. Ki laj ou menm? Monchè, 15 an m gen. 15 an kounye w vin nan bouzen se nan menm menm? Ah, jodi a, non, lèv nou kòm m pa tèlman bagay. Ok. M bay ti sa pou ou ne frè m. Non, kouzen. Non, pa di m kouzen, non, pa di m bay sa. Timoun ou ye. Ah, monchè, pa manyen m monchè. Di m konsèy menn. Men m bay sa pou sa. Ou vin nan bouzen isi a? Non, kouzen. Se apèn m ap prale la. Se pa anyen bay. Dja, mwen m ba w manti bòs. Dja, mwen nan la pa di m bonjou frè m. Kouzen. M bay tout di patat mwen sa frè m. Kouzen, sa w di konsa? Kouzen m ou ye monchè. Ou pa ka nan bouzen monchè. M pa nan bouzen. Ou pa nan bouzen? W ap konnen kouzen kisa? M pa di sa pou mèt la menm. Kèt misye. Shit! Kòman misye fè banm la menm? Shit men nèg la. Men pou kote m ap pase a rekwen men nèg la. Nèg la wè m mèt la. Kot misye? Kote sere la li? Gad yon tenten. Lè w wè m met dezipe pantalon menm epi w bezwen met kapòt. Oh se pa nou k pou fè bagay sa yo. Koze sa. Hey zen sa pi rèd. E pa devan w pa vle kanpe. Se pa fòt mwen non men. M poko wè lanbi a, lanbi a m poko wè. Jan bagay sa jan m konn ou te djanm lontan. M pa konn sa k pase m dènye semèn sa vre. Antouka met lanbi a deyò pou zouti a ka rèd men. Ebyen ok. Ah Mwen kot misye soti la monchè animal nan mal animal nèt plimen ye ala ho. Yo, Sa fè m renmen ti bòbò tou. Wè, ou gon fason bagay la klasik. Yo, menm si moun nan te ka fè yon inèdtan, yon dezèdtan, kòmsi, yo! Bagay la kite dous dèyè. Antoulèka, wè, jodi a la, m vin ak tout kòb ou plen pou ou. M vin ak tout bagay, kòmsi plen pou pa plenyen menm, paske, yo, ou ban m yon sèvis la, yon bagay inoubliyab. M konnen m pral lakay mwen la, m pral panse avèk sa. Men sof ke lè m retounen ankò, met cho pou jere m tou. Paske se kliyan ki jere mèt, epi se mèt tou ki jere kliyan. Konprann? Bon, ben, sa pa t menm vle kanpe menm epi li fè tout mirak sa. Bon, fè m ka leve kanpe la. E bon devan l bay. Ajantin ye. Ou konprann? Wè, konn pil kòb m la tou, wè pandan w ap fè djòlè la. Toujou ap mete m anfas lòt moun. Se sa k fè m bay. Ok, yo wè sèvis mwen ye menm jan avèk lòt moun yo ye? Men mwen kòmanse debouse, ban m kòb. Antoulèka, wè la, m ap vin la jedi. Mwen fatige tou wi. Zouti sa pa jwe, depi yon moun sot pase anba l, ou pa ka pa fatige non. E. Jan w ap ri non la, ou pa serye non. Ou genlè pa ban m lajan. Kòman m pa serye la? Mwen se ri w ap ri. Kòman lajan w sere byen rèd, ou fin pran sèvis kounye a la e ri w ap ri. A pa jwe ou vle tounen nan vè. Banm kò banm, ou fèm fè, banm kò banm. Wè lè m te fè la, se m tal gade. Mwen tal gade komik la, gade, epi lè w fini, vini la ankò pou felisite m, paske mwen, men la, men la. M pa swete fè kè m kontan. Oh! Byen rapid la, gade epi vin di m sa w panse. Sa w wè? Oh, ou pote kòb vre wi. Ah, machè. Men ok, sa w panse, m ap tann ou demen si Dye vle wi. Ok, pa gen pwoblèm non, m la, si m la pase, konnen nou pa ka ret nan lye sa twòp, sitou madanm mwen, ou konnen madanm mwen. Yo. Nan vin pran sèvis ap pale de madanm. Ale mete w deyò anndan kay la. Ou gen madanm epi ou bezwen sèvis. Si nenpòt jan li ye, ou gen enpòtans yo. Ale fè m ba w la koze madanm. Mwen m ale. Ok, m ap tann ou demen. N ap pran lòt fwa. Ok. Rèd, rèd. Ee, jodi a m pral fè yon ti kòb, kijan w ye la? Sa k gen la menm? Sa k gen la? Sa k pase depi lòt jou mwen m pa wè w? M pa konprann misye menm. Sa k gen la? Ann ale, ann ale, ann ale. Sa k gen la? N ap kite m la pou kont mwen? Ann ale, m fè yon ti kòb jodi a. M pa konprann. N ap kite m la pou kont mwen? Sa k pase misye la? Ou menm, o de dat ou kanpe la w ap pale, fè bouch moun pale pou granmesi, ou pa janm gen kòb ou menm. Ah, tenten mesye. Pa mal kite m wi. Tina! Wi. M fini wi, kabann nan m tap ranje. Ou bezwen anndan? Wi, m gon kliyan la. Enben antre non, m pa ta fè anyen. Tina. Wi. Antre non. Wi manman, ba yo bon pou ou, mwen gen kliyan. Mwen pou al jan sot byen kite m talè a. Oh, m te jwenn kliyan mwen m pa te sèvi. Oh wi, lè sa bon di. Sa e ti kliyan w nan? Wi kliyan m cheri. Epi tout tan l ap pase la, yo m jwenn fon gout bon, m chita deyò. Oh, menm si sa, bay sa gen kliyan ladan. Claro ke si. Men degaje nou, fè sa ki bon, mwen m lage pye m. Ok manman. Eskize m wi. Yon bagay m fè, jodi a m fè yon erè, m pa ti erè non. Kisa l ye la di m? M bliye mache ak kapòt wi manman. Ah, jodi a li se pwoblèm nèt, tèt chaje. Ah, ou menm, ou pa t menm bezwen di sa, ou pa bezwen di sa, m ap jere w. M gen la, m ap jere w de. Sa m konnen, m konnen ou pa manke bagay sa yo. Non, m pa manke w, m toujou gen la. Dakò, bon m al pran l pou ou. Menm konsa, sa yo lè w vini, yo tou pare menm. Bon, depi talè mwen w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap bay tèt ou pwoblèm. M panse se yon lòt pwoblèm ou genyen. M pa janm manke yo la. Jodi a la, manman pitit mare vant wi. Se vre? Wi. Pitit mare vant. Oh, yon grenn wi m te di w. Wi, w ap Mwen vin ak yon brat. Se pa anyen. Ok. Oh. Vwazen gade m, monchè pa gade m menm, pa gade m menm. Mwen k pou ta di sa, bon m konnen e nan plimen w vin la. Sa gen? Koze, ou fè konnen menm? Oh, depi nèg nan lye sa la frè, ou pa fin fè lòt bagay non, nan bakchat ou vini. E ou menm tou? Nan bakchat m soti frè. Yo p ap ba w manti. Sitou pou ti fanm wouj la. Ooh, sa rèd. Yo! Yo, m pa w manti, bagay malè frè m. Ah, monchè. Mwen la m prale tou. Wè la, depi m gen yon ti kòb la frè. Wè la. La. Ou wè la ti wouj la la? Yeah, li la. Oh, li bon, li m sot frape. Yo, m pa ba w manti. Wè, se aza m te konn jwe. Bon, kounya m pa jwe aza ankò. Kounya la, kòb mwen nan bouzen m bay. Nan bouzen nèt. Yo, fò fè rapid tande. Èske se pa ti wouj ou renmen? Ya bon. Wè, gon ti nèg ki sot pase la, on mawon ble ki gen ti tak blan sou li. Wè sa m di w la? Oh. Byen si, byen si se ti wouj la. Fò ki pa de gou ankò. Ou ta mare yo, yo, ah, monchè. Yo, e rèd byen, sa m fè a m just di. Yo rèd. Anpil love, tande frè m. Epi, di m salye l. Vanse, vanse. Yo. Oh. Rimèd. Sa k gen, sa k gen la kliyan? Poze. Ou sou bwès, ou sou bwès? Ou konnen depi m kanpe la, se sou bwès mwen. Oh, nan, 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 nan. Mwen pa gen cho non. Ah, papa, jodi a. Wi? Ou poko fini, Natacha? M prèske fini, madanm, m prèske fini. Mete non bòs la.